sa pran misye. Non, pa fè sa, pa fè sa. Ou frekan menm. Oh. Pa te misye yon kout bib non. Madanm mwen men. Oh, madanm pale la, men. Pa fè yon lè konsa men. Ou kraze madanm ou. Se nève m nan, men. Kè sa misye? Ou menm ki fè m pa legliz jodi an. Menm fi met rad sou menm tcheko la ka m pa menm jwenn ou menm kounye w ap vin di m isi, isi. Ou konnen pa t gen kouran monchè, sa nou ka fè la menm. Kouman pa gen kouran? M pa di w ka ebyen samdi pou gentan pase rad ou mete l la pou dimanch nou legliz. E pa kwa m te pale avè w. Lè pou m bay mwen chifonnen men. Ba yo chifonnen, w ap kraze mete anba yon kabann, depi nan samdi, nan dimanch, lè w va vini siwo. Byen byen bay mwen. Mwen nan deyò men bay, m pa konnen papa, m pa pran nan deyò papa. Sa vle di, e la nou wè pou nou vin pale pawòl nou an? Kote sa gade misye? Kote sa gade misye? M pa konprann nou menm mesye. Kote sa gade misye? Moun legliz ou ye? Èske moun legliz ou ye? Non, pa fè sa, pa fè sa. Ou frekan menm. Pa te fè misye yon kout bib non. Oh, m gen menm m tap di w nan, ou anlè twòp. M bay bib non, m ap di m bay nèg la kout bib. Mesye, lè n ap pale bay legliz nou, nou konnen legliz gen plis vòlè. Kalòt sa te pran m. Sa legliz gen? Plis vòlè, plis koripsyon. Kot m tande misye di anndan legliz gen plis vòlè? Wi, a di misye ap konsa avè nou. A di vòlè nou ye. Jiska mentnan m pa rive la. Wè, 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 ou ranse avèk tanp Bondye wi. Ou konn Bondye? M pa konn Bondye men m tande pale de Bondye. Ye, bon, pale de li. Oh. Wi, Bondye. Moun ki pale de li a konn Bondye? Èske moun ki pale de li a konnen l? Alèz monchè, oh. Bon, e sou bwa kalvè l mouri pou nou si l konnen l. Mezanmi. E pou nou l mouri sou bwa kalvè wi. Ou konn kalvè? M pa konn kalvè men li mouri sou kalvè pa bò lakay l te rete. Pa dèyè a. M ap ranse, mande m sa fè m di sa, poukisa? Nan mande kisa fè m di sa, nan Ezayi, Ezayi 50 vèsè 3. Se pou nou wi, nan lè yo t ap vann nan tanp lan, Jezi kouri dèyè tout moun epi menm kabrit vole ale. Wi. Se pa mal sa, wi, timoun misye ye, timoun li ye. Twòp. Gade sa k fè m di pawòl la. Sa k fè w di sa? Wi, m ap tande w. So nou konnen, Avan yo te fèt ti kòmè a, dimanch pase, fèt ti kòmè m nan. Ti kòmè sa? Ti mennaj mwen an. Wi, sa l gen. Ou konnen sèl li k ka fè m al legliz, ou konnen. Men sèl li menm, wi. Sèl li, wi. Li di, a cheri, jodi a e jou, e jou m li ye, fò n al legliz. Sa al legliz. Men sa k pase? Sou mwen, sou mwen, sou mwen. Byen fre, byen fre. N ap pase mwen dèyè a. N ap louwe. Ou n ap louwe. Mwen dèyè a. Sa konn et la m. Chè d'esperans mwen anba bra m. Wi. Ma kostim misye a vès. Ap tande manti. Misye te wè, misye te wè nou monchè. Ou te wè n? Mwen t ap pran manti. Pran manti. Pran manti. Ki bagay manti sa misye ap di a? Pran manti, e sa ap di la. W ap byen pale konsa epi w ap voye. Mesye, w ap voye vant ou konsa. Flè, flè. Pastè a konn bagay li di k verite? Oh! Misye ap konsa mon pas. Pastè a wi. Sa mon pas. Pastè sa tèlman sevè. Mesye ban m fin esplike nou. Pandan m chita, epi m ap swiv yon fidèl k ap rale bous yon lòt fidèl. Non, sa se manti. Legliz pa nou an. Sa vle di fidèl la ap vòlè bous yon lòt fidèl? Wi. On rèv ou fè, nan kèk kamyonèt ou te wè kèk vòlè k ap vòlè kèk bagay nan kamyonèt. Ban m di nou. Manti w ap bay. Pandan m ap swiv konsa, konnen fanm mwen, konnen fanm m toujou sou men m. W ap fikse. Epi pandan. Li ban nou kòb la? Sa pa kado. Epi pandan. W ap fiske l. Fidèl la ap rale bous la konsa, je l tonbe nan je m. Li sispèk se konn chyen k pete legliz. A di la, sa vle di depi yon chyen antre anndan legliz, chyen antre anndan legliz lan, chyen an pete. Ap sispèk monchè. Chyen ap sispèk? Alèz wi. Enben ou te pete legliz la e bat li? Avan. Mwen menm, gade misye frekan mesye. Bon, Bade te sispèk monchè. Oh e chyen m ye?